Jeneralman, men travay m ap fè. M ap travay pou le moman la nan Sam's Club. Men wè batri sa yo nou wè la? Ban m fè nou wè yo byen. Sa yo se batri yo mete nan machin yo. Nou wè egzanp sa se 27F. E konsa yo idantifye batri yo. Wè lè sa, lè moun fin achte sa yo, mwen menm mwen gen misyon pou m full yo. Nou wè? Yon etaj, de etaj, twa etaj, kat etaj. E nou wè ki kantite gen. Ok. Men plizyè pale batri. Ok. Lè batri sa yo fini, tankou jodi a m fè 4 pale. Gade. Men. Ok, nou wè batri yo? Nou wè, gade yon seri batri. Sa se egzanp EGCD. Batri sa yo a lou kon, lou kon bwa 50. Tout sa yo nèt se son de batri ki trè trè lou. Èske nou wè? Lè kliyan an fin achte batri sa, misyon ke nou menm k ap travay la genyen, se pou ou enstale batri sa nan machin nan. Pou, tande byen sa m ap di nou an wi. Pou ke ou retire batri ki nan machin nan deja, pou vin remete sa ankò. Batri sa, lè w fin retire l, premyèman pou pran batri sa la, pou pran mete l nan shop la pa dèyè la. Pou mete l nan shop la. Epi lè w retounen, lè w retounen, pou ke ou pran menm batri sa ki pa bon an pou al mete l nan yon lòt depo ankò pa dèyè. Sa se sèlman pou pati batri an. Men pati kawotchou. Pati kawotchou an, men ki jan l ye li menm. Premyè sa w fè, ou gen pou òdè kawotchou pou moun k ap ki vin achte yo. Lè w fin òdè kawotchou an, ou rele moun nan, ou ba moun nan randevou pou ke li vin enstale kawotchou an. Lè moun sa a vin enstale kawotchou a, frè m, egzanp, moun nan vin enstale kawotchou an pou retire tout kawotchou ansyen ki nan machin nan, epi pou mete kawotchou nèf. Nou wè, egzanp, gade yon kawotchou. Sa se yon kawotchou Max Life. Se tou 255 55 20. Sa pou prèske m te ka di sa gen dwa pou yon tchòk. Tout kawotchou sa gade, gade se kawotchou gade. Gwo bout kawotchou sa n ap gade a la men. Tout jan de kawotchou sa yo, ou gen misye a di pou retire yo nan machin nan, kèlkeswa machin li ye an, lè w fini, pou ranplase l pa kawotchou nèf. Se swa kawotchou a gen dwa gen pàn, gen kawotchou menm pou fè yon bagay ki rele balance rotation. Sa vle di, chak machin nan woule pandan 5 ta 5000 miles pou ke li vin refè l ankò. Sa vle di la patnè, men travay mwen menm m ap fè nan Amerika. Travay kawotchou, kawotchouman, ranje machin, ranje kawotchou, teste batri, chanje waypè nan machin, chanje batri. M ap fè nou wè. Lè nou fin, nou se kawotchou nou wè. Lè w ap leve kawotchou sa sou senti w, pou nou skribòl mwen. Men kawotchou sa yo vle kase senti w, kase w konnen an. Demoli senti w, sa pa kite senti pou ou menm. M p ap kite nou wè kòd moun yo. Ok. Men kote m ap travay la, sa e pati chòp la. Nou wè? Lè machin nan vini, ou mete machin nan la, ou leve machin nan. Lè w fin leve machin sa frè m, lè w fin retire kawotchou an, ou fin ba li van, ou fè tout bagay pou fè, ou lè w vin la pou balanse kawotchou sa. Ou wè lè kawotchou an lou, kawotchou an vin pou plwaye senti w yon fason pou fè travay sa. Men la, pou retire, sa se pati pou retire kawotchou ansyen, ou mete kawotchou nouvo. Tout sa yo, se yon pakèt bagay ou gen pou fè, yon pakèt detay. Men, èske nou wè? Grenn kawotchou sa pandan 8 èdtan. Egzanp la pa gen anpil jodi a la. Li konn gen nenpòt 30 kawotchou. Aktyèlman la mwen ki la pou kont mwen, mwen poko fin travay, m ap fin travay a nan inèdtan edmi la. Pou mwen mete kawotchou sa yo dèyè nan depo a. Batri m t ap di nou yo, sa se batri ki ize yo. Pou m pran tout batri sa yo nèt, pou m al lage yo nan depo. Men nou wè gwosè batri yo gade. Men batri yo, men yo, batri, batri, gwo batri machin nou konnen, men yo. Si te gen 24 la, fò m te leve 24 la sou senti m pou ke mwen menm, mwen t al mete l nan pati depo a. Ok, men se travay sa m ap fè. Lè nou wè moun, depi moun poste yon ti foto sou stati l, depi moun nan poste yon foto, nou gentan konnen moun nan ap byen viv, moun nan gran nèg, n ap mande moun nan kòb, bagay sa pa fè sans. Tèlman m ap travay di gen lè m konn anvi kriye paske m ap travay twò di e m poko ka kite travay lan, paske m poko gen okenn minimòm vre pou m ta kite travay lan. Mwen poko gen okenn minimòm pou ke mwen ta kite travay lan. Tout sa yo se son de bagay ou itilize pou mete pou leve machin. Sa yo mete anba machin nan pou leve yo. Ok, ban m fè nou wè deyò paske m t ap moutre nou anndan. Aktyèlman la, gon fredi ki a mwens 5 la. Men kijan deyò a ye. fredi a mwens 5. Mwen met jakèt sa sou mwen, m p ap kite nou wè figi m. Bon, m fè nou wè m tou piti. Nou wè, men kijan deyò a ye. Ok, nou wè kijan deyò a blanch la? Ebyen sa se glas li ye, men ni glas. Men ni, se glas li ye. Aktyèlman la pa gen snow, men sa se glas. Ok. M ap fè nou wè tout bagay yo nèt. Nou wè glas lan? Men ni. Èske nou wè? Nou wè pye m? Men ni, nèj, glas ki deyò a la. Kounye a m pral gen misyon. Nou wè pati gri sa nou wè lòt bò a la? Se la m pral gen pou m al mete batri yo anndan depo a. Lè m fin mete batri yo anndan depo sa a, tout batri sa yo nou wè m mete yo grenn pa grenn pou m ranje yo anndan depo a. Sa vle di, lè nou wè anndan depo, non sèlman kòb y ap peye w la, Leta pran nenpòt 300 oubyen 400 dola ameriken ladan l chak 15 jou. Dezyèmman, ankò lòt bagay ki plis konplike ankò nan dosye an, non sèlman Leta pran, lòt bagay ankò ki plis konplike nan dosye a, se ke kòb w ap touche an, li pa menm ka reponn a bil ou byen pou ta manje. Paske gen moun ki, lè yon moun tande moun ap viv Amerika, ou panse moun ap viv nan liks, moun rich, moun bagay, non. Amerika, kèlkeswa kote ou ta rete an, m pa konn, kèlkeswa state ou ye an, minimòm le mwa, w ap depanse anviwon 1800 dola a 2000 dola ameriken pou pi piti, pou bil kay ou, bil machin, asirans machin, bil kouran, bil dlo, bil tout bagay. Si w ta travay anviwon 2500 dola ameriken, sèlman manje, ou sipoze depanse anviwon 500 a 600 dola ameriken pou manje. Sa vle di, lè yon moun isi a la, moun nan se sou fyèl l ap viv. Sou fyèl. E si w gen malè w fè 2 djòb, ou ka fè 4 djòb menm si w vle. W ap travay pou lopital. Èske nou wè? Mwen fè ti videyo sa pou m te ka montre enpe nan nou, e m ap poste l sou paj mwen kanmenm pou m fè nou wè reyalite moun k ap viv. Se pa kòmsi lè nou wè moun ap fè foulay, moun nan poste yon ti videyo, nou panse moun nan rich, moun nan sipoze voye ba nou. Nou pa janm panse pou nou voye ba moun nan. E isit, tèlman difisil, ou pa ka di w ap kite travay. Ok? Pouki, paske pou kite yon travay, fò ta gen ase minimòm, ase, ase minimòm, fò ta gen anpil sèvo pou ta di w ap kite yon tèl travay pou al yon lòt travay. Bon, aktyèlman la, bagay sa m pral pran la, tout kawotchou m te gentan resevwa pou m vin chache yon kote m mete yo, apre sa pou m al dèyè a, pou m al resevwa batri yo ankò. E sa m t ap di nou ba ou.